M ap gade yon plat tonmtonm epi pwovèb yon sèl dwèt pa manje kalalou a monte nan lespri m. An franse yo di, L'union fait la force. Yon pil nèg ak fanm nwè yo te kidnape soti nan plizyè zòn Lafrik pou fè yo vin bourike kòm esklav sou zile Ayiti te deside sètase. Yo p ap kontinye viv nan kouri, kache, mouri anba men kolon blan ak yon bann nèg nwè kòmandan souflantchou. Esklav yo pa t pale menm lang. San teknoloji, yo te rive kreye yon lang pou yo tout, lang kreyòl la. Avè l, yo te kominike, kole tèt yo ansanm, yo te reflechi e jwenn mwayen dechouke esklav antèn, esklav ti sousou pami yo. Yo te lite kòtakòt tankou dwèt ki nan men jouk yo te vale kalalou libète a. Sa tris jounen jodi a pou nou menm, Ayisyen, pitit pitit esklav sa yo n ap repete zafè kabrit pa zafè mouton, depi kay mwen pa koule, ki mele m frè m mouye lapli, zafè Pòtoprens pa regade Okap. Si Jeremi frape, ki mele Mibalè, Gonayiv pa bay Okay pote polay pou li, pa vre? Ayisyen fanmi m yo, an nou reprann bon sans nou. Pa di nou pa konnen ke depi nen pran kou, je pa ka pa kouri dlo. Rete mezanmi! Fòk nou sonje ke chen anraje pa konn ni manman l, ni papa l, ni mèt li. L ap bave, l ap devore. Kidonk, lè yon bann chen anraje met ansanm yo atake frè ak sè nou, se nou tout ki pou sèke yo, mete yo nan mitan, fè koukouwouj sou yo, epi fè yon jan ak chen yo, paske si nou kite y ap ravaje lòt yo jan yo vle, lè yo pa jwenn anyen ankò, apre se nou menm ak fanmi nou chen anraje san kontwòl sa yo ap vin devore pa pil e pa pakèt wi. Hum! Si pa t gen grenadye alaso, pa t ap gen drapo. Kreyòl pale, kreyòl konprann. Mwen envite w abòne, bay yon ti pous anlè, pataje, epi mete kòmantè nan.